Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Se yon plezi aswè a pou m avè nou sou chanèl sa a. Mwen pote anpil enfòmasyon pou nou. E sou le plan nasyonal e sou le plan entènasyonal osi. E mwen genyen kèk enfòmasyon pou m trete pou nou aswè a sou kesyon de, sitou kesyon viza Biden nan. E ki ti pwoblèm ki kab genyen nan les jours à venir, paske ta sanble ke gen 20 eta, state, m di eta pou nou an kreyòl, gen 20 state Etazini ki deja ekri yon jij federal pou federal tande oubyen repanse sou kesyon de viza Biden nan t ap bay, viza imanitè Biden t ap bay lan pou 4 peyi sa yo ki se Ayiti, Nikaragwa, Venezyela epi Kiba. Mezanmi, kite m vin di nou yon bagay aswè a, menm jan n ap chante yon kantik ki di, non l se Jewova, non l pa janm chanje. Nou kab remake chak bagay ki gen non Ayiti ladan l, depi l rive okòmansman, bagay sa te la lontan, dèzane, l ap pwogrese, Kiben antre, Venezyelyen antre, Nikaragwa antre. Men imedyatman yo anonse yo enkli Ayiti ladan l, imedyatman ou wè koken pete, pwogram nan fèmen. Jodi a m ta renmen poze nou kesyon, kiyès ki zanmi Ayiti? Kiyès ki renmen Ayiti nan tout dan le mond, nan peyi, nan tout peyi dan le mond? E kite m vin di nou yon bagay jodi a, sa vrèman fè m tris, paske gen anpil nan nou ki rete Ayiti, ki gentan ap vann ti bèt nou, ki ap vann ti kabrit nou, k ap vann ti tè nou, jis pou nou wè si nou te ka move kite peyi a. E gen anpil nan nou se pa volonte nou pa genyen pou nou ta viv Ayiti non, men se sitiyasyon oubyen sikwi peyi an ki fè nou pa ka viv nan peyi a. Mwen gen yon atik nan menm ki se US Citizenship ki ekri bagay sa, m kwè atik la, m te pale sou li deja nan yon videyo m te voye deja, se A, se I, se I tire A, yon bagay 300 konbyen, yon bagay konsa. E kisa l di? Yo te vin agrandi lis la, yo di nenpòt moun ki gen yon moun ki ap viv Etazini, swa kouzen ou kouzin, whatever moun li ye an, ou kab bay moun sa yon chans, ou kab sipòte l. Men pou sipòte l kòman? Fòk moun nan gen yon papye legal. Yo pa di si swa li pou l gen TPS oubyen pou l se ameriken oubyen pou l se whatever moun li a, li gen yon estati legal lòt bò a, li ka sipòte yon moun Ozetazini. Men vwala ke sa bon, sa pase pou kiben yo, li pase pou venezyelyen yo, li pase pou nikaragweyen yo. Imedyatman Joe Biden ajoute Ayisyen ladan l, so yo deja pote plent nan 20 eta Etazini pou di ke pwogram lan vyole tout règ imigrasyon Etazini. Men m ta renmen poze kesyon, poukisa lè Etazini te bay Nikaragwa, Venezyela avèk Kiben, Kiba, aksè pou yo antre, e pa t janm gen yon eta ki te leve kont pou ki te di ke Joe Biden oubyen imigrasyon Etazini vyole tout dwa, tout prensip imigrasyon yo. Poukisa se lè yo ajoute Ayiti nan lis moun ki ka fè pati pwogram sa imanitè la, yo tou sòti yon lis pou di ke Ameriken vyole tout dwa, ou m ka di gouvènman Biden nan vyole tout dwa, kòman dirèj, gouvènman an vyole tout dwa pou moun gen pou antre Etazini. Kite m di nou yon bagay mezanmi, nou wè Ayiti, Ayiti gon kwa l ap pote sou do l, Ayisyen gon kwa ap pote sou do l, m pa konn se kwa listwa, poukwa, poukisa n ap pote kwa sa. Men se sèlman Bondye ki konnen poukisa n ap pote kwa sa. Menm jan kantik la di, non li se Jewova, non l pa janm chanje. Donk nou kwè non l se Jewova, non l pa janm chanje, Bondye ka fè yon kout plim pou nou. Men kite m di nou, On moun pa bezwen al nan vann ti byen w ankò, al gaspiye kay ou oubyen al gaspiye tè ou gen ou t ap travay pou kesyon viza sa. E sa k vin pi difisil la, nan 20 state sa oubyen 20 eta sa yo ki pran desizyon pou pote plent kont gouvènman Biden nan devan yon jij federal. E devan ki jij y al pote bagay sa a? Se devan yon jij Donald Trump te nonmen lè l te prezidan. Donk imajine w, Joe Biden se yon demokrat li ye, e jij y al pote dosye a bay lan, se yon repibliken. Donk sa vle di, sèl chans pou nou genyen la pou nou ta patisipe nan dosye sa a, se sèlman si Bondye ta fè yon men leve pou nou, donk pou nou ta gen chans patisipe nan bout pwogram sa a. Otreman, l ap parèt difisil, pou m pa di enposib, pou nou patisipe nan pwogram sa a. Sa vle di, non sèlman yo mete nou nan yon sitiyasyon difisil, nou pa ka viv nan peyi nou, nou oblije ap kouri monte kouri desann, e yo menm menm yo pa vle aksepte nou lakay yo ankò. Paske m t ap gade nan reyinyon l'ONU t ap fè avan yè a, l'ONU ap di, kote reprezantan ris la t ap di ameriken, donk si Ayiti rive jodi an la, se nou ki lakoz paske nou fè twòp enjerans nan peyi sa. Donk sa vle di, Ayisyen menm pa vle pran desten peyi a nan men yo, se goumen youn avèk lòt, se vagabondaj, donk sa vle di pou m di nou kisa, nou vrèman parèt lèd. Donk, li vrèman difisil, mezanmi anpil kouraj, pa dekouraje paske se konsa lavi ye. Men m espere yon jou Bondye a fè yon bagay pou nasyon m lan, pou peyi m lan. So, se dezi kè mwen sa. Men jan m di nou an, si yon moun te vann yon tè, oubyen te vann yon bèf, te vann yon bourik, yon kabrit, paske m se nèg andeyò m ye. Donk, si nou ka gentan remèt moun nan lajan sa a pou bagay sa a, remèt lajan an, wè si nou ka sove tè sa a, wè si nou ka sove kay la, men pou m di nou ke pwogram lan gen 50 pousan chans kanpe, li gen pou 50 pousan chans balanse. Premye 50 pousan chans li gen pou l balanse a, lè, si, pa egzanp, Etazini gen 52 eta, si gen 26 eta ki pote plent kont gouvènman Biden nan nan federal, nan yon jij federal, gen plizyè jij federo, men gen yon jij federal, gen eta yo, chak eta yo gen yon jij federal pou yo. M pa konnen kòman sa fonksyone, men m kwè se yon federal, se pou tout Etazini, li pa gen yon pati menm. Men sa k enposib lan, se paske lè, pa egzanp, se demokrat ki nome yon jij, li gen plis aksè pou l bay yon leve de men pou li oubyen pou l bay yon, comment je peux dire, pou l bay yon lese pase avèk yon lwa oubyen avèk yon pwojè de lwa pou demokrat. Men lè w wè se repibliken ki leve kont demokrat oubyen se jij repibliken an menm y al pote, e se Donald Trump ki nome jij sa, jan m te di nou nan kòmansman videyo a. Donk lè sa a, li vin parèt prèske a 50 pousan, a 60 pousan, chans pou nou pa gen chans patisipe nan pwogram sa. So, m ap di nou pa dekouraje, se konsa lavi ye. Men m espere yon jou li va jou pou Ayiti paske nou soufri twòp, nou pase twòp mizè, nou se pèp ki plis pase eksplwa, ki plis pase mizè dans le monde, je sais pas pourquoi. Nou pa konn sa n fè. E se nou menm ki montre le monde gou libète, men se nou yo plis imilye, se nou yo plis fè pase mizè. Donk mezanmi, mwen gen kèk zanmi m ta salye men m pap gentan paske videyo a twò long. Mwen genyen yon demwazèl depi Repiblik Dominikèn ki te poze m yon kesyon sou imigrasyon Brezil, ki di yo di ke Ayisyen ka rantre Brezil san viza, san viza. E malerez Petit Fa, se pa konsa li ye vrèman vre jan yo di l lan. Se yon pwogram ki rele, ki batize pwogram familyal. Pa egzanp, si m gen madanm, pitit, mennaj Ayiti, m ka voye yon lèt ba yo nan yon avoka ki, menm jan w wè Etazini, konn gen yon avoka k ap enstiti, k ap, kòmsi k ap asiste w nan yon sitiyasyon, menm jan avoka a la, l ap asiste w. Men sèl sa yo di, si jij gentan siyen yon papye ba w, Lè sa a ou p ap bezwen ale tann viza anbasad Brezil ankò an Ayiti. Ou ka just pran avyon avèk papye w ba ou a. Lè w rive nan federal, federal ap ba w favè pou w antre. Men fò m di w sensèman Malouz, se peyi Brezil, depi w rive ou se Ayisyen, whatever nasyon w rive Brezil, depi w rive Brezil, yo tou ba w papye. Ou pa bezwen konnen ki nasyonalite w, sa w te vin fè, sa w pa vin fè. Menm si w te vin sou viza touris, yo tou ba w papye. Mwen m panse si w ta di m yon zanmi, se egzakteman Brezil nou gen kòm zanmi Dayiti ki toujou depi w rive Brezil, yo toujou prè pou ba w papye. Men otreman, m ap di tout lòt peyi sa yo, se peyi ki ap, avèk Kiba osi, Venezyela, dezami, se peyi frè. Men fò m di nou, nan peyi Amerik Latin nan, se pratikman Brezil ki meyè peyi pou yon Ayisyen ta viv paske la, menm si gen rasis tout kote, men rasis la yon ti jan pa parèt la e federal yon ti jan trè strik nan kesyon rasis lan tou. Mèsi anpil mezanmi, se yon plezi. Mezanmi, yon maksimòm kòmantè, yon maksimòm pataj. Silvouplè, fè sa pou mwen mezanmi. Ban m yon abòne, ban m yon like. Ou pa peye pou sa, donk ou wè si nou ka jere m nan sans sa, ok. Mwen renmen nou anpil, se te sèvitè nou, frè nou, Billy ki t ap pote enfòmasyon sa yo pou nou. Kenbe la mezanmi, pa lage. On love. Pou yon lòt videyo ankò.